klas politik, ORA, manm de lopozisyon pliryèl, ap salye laprès pale, ekri, televize avèk medya an liy yo. Sepandan, voye yon gwo salitasyon pou tout regwoupman, gwoupman, pati politik, òganizasyon ki te reyini nan dat 14 janvye, ki te fè yon gwo pa, siyen yon pwotokòl antant pou yo jwenn yon solisyon pou peyi a. Tankou, Opozisyon Pliryèl, Inisyativ 24 Avril, Gran Blòk, Defi, Akò Karibe. Sepandan konstate 9 kontraktyèl sa yo e ki di yo se KPT, 9 kontraktyèl sa yo gen 22 mwa depi ke yo te genyen pou yo te mete sekirite nan peyi a, nan sekirite yo fè zewo. Yo te gen, yo genyen 22 mwa pou yo te fè apezman sosyal, apezman sosyal zewo. Yo te genyen 22 mwa pou yo fè referandòm, referandòm zewo. Yo te genyen pou yo òganize eleksyon, yo pa rive òganize eleksyon, enben nou di yo remiz a sè paran. Nou konprann trè byen, lè on timoun pa fè mwayèn yo di l remiz a sè paran, ebyen nou di KPT kontra w fini, ebyen 7 fevriye, 7 fevriye, nan ka sa a, nou di Letènèl di l p ap renouvle kontra an. Letènèl p ap renouvle kontra. Letènèl di l p ap renouvle kontra ankò, KPT, kontra w fini. Se pa non ORA, manm de lopozisyon pliryèl la, pwopoze, nan kontèks sa, pwopoze pou genyen yon majistra ki soti nan Lakou de kasasyon ki pou pran rèy peyi a 7 fevriye 2026. Se pa non ORA, manm de lopozisyon pliryèl ap fè apèl avèk tout òganizasyon, regwoupman, gwoupman, pati politik, òganizasyon e sendikal, sosyete sivil, tout kouch nan sosyete a, pou yo rete mobilize. Mobilize nan dat k ap 29, nan kat kwen peyi a. N ap mande sektè pwotestan an mobilize. Mobilize! Mobilize! Òganizasyon katolik yo mobilize. Mobilize! Mobilize! Federasyon dè bawo mobilize! N ap mande sosyete, tout sosyete, e ki di, jodi an, nou wè deriv sa a, li pa posib, n ap mande pou tout sosyete, ke l te sosyete sekrèt, ke l te sosyete kochon gri, ke l te sosyete beng-bendeng, enben pou tout leve kanpe, bay peyi a yon lòt vizaj. Apati de 29, apati de 29, 30, 31, sa n ap fè? Premye fevriye, 2 fevriye, 3 fevriye, 4 fevriye, 5 fevriye, Ou lanmò! Ou lanmò! Sa se yon pèp ki vanyan, yon pèp ki vle lavi, ki vle viv lib. Se kri yon pèp tou ki vle lapè, men kri yon pèp ki konnen pou gen lapè, kisa pou prepare? Lagè. Pou gen lapè, kisa pou prepare? Lagè! ki vle lapè, l ap prepare lapè. Trè byen, sètadi, kòm gen 9 demon ki deklare pèp la lagè, ebyen, pèp la li menm pran davans, li deklare 9 demon sa yo lagè. Ok. Nou konpare 9 demon sa yo, nou konnen gen 7 nan yo, yo te di nou ki gen dwa pou vote, pa vre? Pou pran desizyon. Men gen 2 mafya ki se obsèvatè. 2 mafya sa yo ki se obsèvatè a, 7 demon sa yo nou konpare yo avèk yon pasaj nou jwenn nan Bib la. Nan Ak 19 pou moun ki kretyen la. Gen 7 pitit yon nèg ki te rele Seva nan Efèz. Mesye sa yo t ap mache fè maji, nan langaj pa nou, nou ta rele yo 7 malfèktè. Pa vre? Yo t ap mache fè maji. Yo te konn geri moun ki malad tou, men yo fè anpil seremoni epi yo touche kòb. Lè yo wè apot Pòl ap fè l avèk non Jezi an, ki sa yo fè? Yo eseye al fè sa tou nan non Jezi. Yo di yon nonm ki te gen movèzespri, Mwen kòmande w sòti nan nonm nan, o non de Jezi Pòl la. Ki sa movèzespri a fè? Li fonse sou sèt nèg yo, li benyen yo anba baton, li dezabiye yo, epi yo kouri toutouni. Kòman nèf mafya sa yo pral kouri? Toutouni! Kòman yo pral kouri? Toutouni! Si yo vle. Si yo pa vle, y ap kouri toutouni! Si yo vle, men sa y ap fè. Y ap chita pou yo antann yo, pou yo kontribye nan yon sòti onorab pou yo, e lè sa a, pasasyon ap fèt nan lapè. Men si yo pa fè respè yo, pasasyon ap fèt avèk fraka, lè sa a y ap kouri kòman? Toutouni! Ok. Donk, mesye sa yo, yo imite travay opozisyon pliryèl la avèk tout lòt sektè ki pa t nan danse kole avèk sa peyi a vin tonbe la. Yo di yo lanse dyalòg tou. Opozisyon pliryèl la avèk tout antite k anndan l yo deja lanse yon kalandriye daktivite pou rive a enstalasyon yon majistra a la Cour de cassation 7 fevriye. Mesye sa yo te di, mesye sa yo te di, e nou tout te tande, nou tout te tande Leslie Voltaire ti chinwa. Li te di, nou respekte sa nou siyen, ki sa n ap fè? 7 fevriye sa n ap fè? Sa l te di. Jodi a, yo ap fè, yo ap fè, yo ap fè rankont, yo ap fè, yo ap fè, kòman sa fè a rele? Yo ap fè dyalòg, dyalòg yo a nou konsidere l kòm yon kon, yon konplo an plis pou kontinye mete peyi a nan. Donk, mentnan ki sa k pase? Mesye sa yo, yo ap reyini avèk ti zanmi yo, yo ap fè yon bagay, kòman bagay sa rele? Sa k sanble? Rasanble! Nou konsidere sanble se yon konsèy dè minis yo ap fè a sektè ti mesye yo a. Donk, yo ka gen yon dènye bagay pou yo fè, yo ap fè fèt, yo ap manje ansanm. Dyalòg sa a pa bon paske pa gen medyasyon, pa gen okenn bagay, se yo menm k ap fè l avèk zanmi yo. Ki moun nou remake ladan l? Se menm moun ki gen minis, ki gen direktè, ki gen tout bagay k ap souse peyi a. Ebyen ki sa k pase? Moun sa yo, si yo pa fè respè yo, ebyen yo pral kouri kòman? Toutouni! Ok. Paske pa gen okenn moun jodi a la, si w gen yon minimòm konsyans patriyotik, ki ta renmen Ayiti al pi lwen nan tou kote mesye dam sa yo mete l la. Donk, mentnan kounye a la, mesye sa yo, yo sonje. Anpil moun ap di yo gen lejitimite, yo pa t gen okenn lejitimite paske akò 3 avril la, ki te bay yon ti kal lejitimite a, yo pa t respekte l. Non sèlman yo pa pibliye l, yo pa respekte menm yon pwen ladan l. Yon sèl bagay yo fè nan manda yo te genyen an, se yo menm ki reyisi paske gen nèg ki te rele Jil, kounye a yo vin rele Rich. Kounye a la, e se pa mwen ki di non, se zanmi yo ki te di non yo chanje, olye yo rele Jeral, yo rele Jeral Rich. Kounye a yon nèg rich al manje sa w te fè. Men sepandan, aprè 7 fevriye, youn nan bagay nou pwopoze pouvwa lakou de kasasyon an, se pou yo kouri mete lajistis an branl pou nèg sa yo pa kouri ak kòb peyi a. Paske nou remake, nou remake, nou wè nèg yo k ap danse. Nèg yo gen Didier, se nòmal pou yo danse. Yo gen DJ k ap fè son pou yo, epi y ap danse, epi vann yo menm kozè avèk kisa? Avèk lajan pèp la, sou mizè pèp la, sou san pèp la. Ebyen nèg sa yo pa ka kouri al lajan. Ke yo rele KPT, ke yo rele gouvènman, ke yo rele m pa konnen, men de tout fason, fòk lajistis, yn fwa pou tout, pou yon nèg k ap vin pran pouvwa Ayiti, pa met nan tèt li, Ayiti se yon savann, chak nèg ka vin fè sa l vle. Jodi a fòk sa fini. Se sa nou di. Donk an gwo, nou espere ke popilasyon an tande, jan mèt senatris sot di l la, se leve kanpe pou n fè kisa? Goumen pou peyi. Leve kanpe, goumen pou. Leve kanpe, goumen pou peyi. Leve kanpe. Leve kanpe, goumen pou peyi. Leve kanpe. Kote vwa nou? Goumen pou peyi. Apa nou pa leve pou goumen pou peyi?